2600 antre 3000 dola. Se kòb sa w ka fè pa mwa Giyàn Anglèz. Rete la m pral moutre w nan travay Giyàn Anglèz kòman w ka fè 3000 dola, 2500 dola le mwa. Mwen menm sa m ap ba nou yo la, m ap ba nou, m ap fè nou wè ak je nou e mwen menm mwen konn al moutre moun travay. Pandan m ap pale avè nou la, gen anpil bòs ki bezwen moun pou travay, sitou nan seksyon mekanik endistriyèl, kondwi diri. Sa la w ap gade la se forklift m ap kondwi. M ap move forklift, m ap move ton sak rice, big big gwo, gwo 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 sak yo. N ap moutre move gwo sak yo. An nou pale de, pandan n ap gad videyo yo, kote n ap moutre mwen menm lè m ap travay Giyàn, bagay sa yo. Mwen menm m ap tou ba nou enfòmasyon Giyàn yo. Giyàn Anglèz, Gayana. Wi, Gayana se youn nan peyi la ki ba opòtinite a work permit oubyen viza ou ka vini. Men viza yo pran tan pou yo ba li. Men work permit la, yo ba li pi fasil. Work permit Gayana a la, anpil antrepriz tankou konpayi k ap fè, ki fè diri yo, yo bezwen moun pou ki travay. Tankou moun ki nan jaden diri oubyen tou nan izin diri a menm. Izin diri a se kote si w konn soude, si w konn kondwi, si w konn, ou konn fè lòt bagay, clean up, bagay sa yo, konpayi sa yo bezwen moun pou ki travay. Ok. Giyàn Anglèz, li kole avèk Sirinam. Alò, si w Giyàn Anglèz, ou ka al Sirinam, ou ka al Giyàn Fransèz, ou ka al Brezil, ou ka ale Venezyela. La m ap pale w de Giyàn Anglèz. Nou pral pale de Giyàn Anglèz. Giyàn Anglèz, kote t fè plis diri yo, se kote yo rele Bobis. Bobis, Maykoni, Maayika, se kote ki gen anpil izin diri. Izin sa yo se kote ki moun yo fè anpil diri, epi diri sa yo ekspòte yo, voye yo nan lòt peyi. Menm jan w tande avan yè la, tou dènyeman an, PM nan m t ap ri li, li di monchè, Gayana pral fè nou kado anpe tòn diri. Enben se menm bòs sa yo m konn travay yo, se yo menm k ap fè gouvènman Ayiti a kado diri. Diri, se yon richès li ye pou Gayana. Yo fè yon pakèt lòt richès wi, paske yo gen gaz, yo gen lòt bagay, men yo nan domèn jaden, moun sa yo fè diri anpil pou yo voye nan tout mond la. Yo fè diri a, yo mete l nan sak, yo mete diri a nan plastik. Nou pral wè kote m ap travay nan yon machin, kote m ap repare yon machin pou ki fè, pou ki mete diri a nan ti chasè. Sa yo rele packaging yo. E diri a tou, yo chofe l. Sa n t ap gade premye a pa avan an, se kote nou t ap fè, yo t ap chofe diri a. An Ayiti, se bouyi n bouyi diri a, men yo menm, yo chofe l avèk aparèy. Ok. Giyàn Anglèz, Gayana, yo bay work permit 3 zan, yo bay work permit 2 zan. Men plis work permit yo bay yo, se work permit 3 zan. Sa w ap gad la a, se kote n ap met diri a nan sak, n ap mete l nan sak pou yo mete l nan konntenè, n ap koud li la lè vin diri a fin rive kote l rive a. Gayana, yo bay work permit 3 zan. E work permit 3 zan an, yo akonpanye l yon viza 3 zan pou ou. Sa di, si w Gayana, ou ka travay 2600 antre 3000 dola nan yon mwa. Si w ap travay lajounen nan izin diri yo, leswa ou vle al fè sekirite, sa se yon lòt bagay ankò la w ap pale de, w ap pale nan yon 5 la. W ap pale 4000, 4500, 5000 dola. Men si se yon nèg ki vle di, ok, m ap travay de izin diri a sèlman, oubyen m p ap pran lòt djòb. Gayana, Giyàn Anglèz, timoun yo ka al lekòl la. Si w al a timoun, timoun ka al lekòl. Nòmalman. Yo pa bay pwoblèm pou timoun lekòl. Si w al avèk madanm ou, oubyen ou jwenn yon fi lòt bò a, oubyen ou jwenn yon Ayisyèn, ou fè pitit lòt bò a, pitit ou a tou genyen paspò gayaniz. E paspò gayaniz la, lè w di paspò gayaniz, ou wè kote paspò a ka vwayaje. Paspò a ka vwayaje yon pakèt kote. Li ka al Angletè, li ka al yon pakèt lòt island yo la, san w pa bezwen viza. Gayana se youn nan opòtinite Ayisyen te jwenn, men avèk malveyan raketè yo, yo fè yo retire Gayana free pou nou. Gayana te se san viza ou te konn al ladan l. San viza ou te konn al Gayana, lè ou te konn rive, ou te konn jwenn bòs yo, ou al travay, epi yo ba w work permit. Gayana kote ki gen plis gaz yo, e yo gen min lò, yo gen dyaman, yo gen tout kalite bagay, se nan zòn Boch yo. Sa w ap gade la a, se packaging n ap fè, n ap met diri a nan packaging, nan ti bagay sachè sa yo. Apre sa pou yo mete yo nan bato, kote w ap gade la se nan bato, pou n al mete yo nan bato, paske m fè tout sa yo, load yo nan bato, pou nou al travay. Gayana kounye a la tèlman bezwen moun pou ki travay, mwen gen anpe bòs se tout jounen y ap mande nou moun. Mwen m konn bay bòs sa yo anpil Ayisyen pou yo travay. Majorite Ayisyen yo k ap travay nan domèn, nan izin diri yo, se mwen menm ki konn bay bòs yo pou yo travay. Gayana, jaden diri yo wè a, se avyon t simen diri a, tèlman jaden an gwo. Se avyon ki bay diri a an gren. Paske si w t ap di ou pral voye diri a, ou pral bay diri an gren a men, ou t ap fè de twa mwa oubyen ou t de twa ane. Se avyon ki bay diri a an gren. Se avyon ki simen diri a nan tè a. Yo gen machin, se bagay modèn. A di, yon jèn ki Gayana, ou ka soti tèt ou nan 2 a 3 zan oubyen 4 an. Yon jèn ki Gayana, ou pa al pran tout kòd fanmi w met sou kont ou, m ap pale w de moun ki vin, ki soti pou l vin travay. Si yon moun gen yon pwoblèm an Ayiti, ou ka voye yon bagay ba li. Men si yon jèn ou di oke, w ap vin Gayana, w ap vin fè 4 an, oubyen w ap rantre an work permit, w ap fè 3 zan work permit la, apre 3 zan, w ap lache pye w yon lòt kote. 3 zan work permit Gayana, a 3 zan, si w ap travay 2500 oubyen 3000 dola le mwa, w ap peye kay, kay pa tèlman chè, w ap peye kay a manje. Ou ta fè yon rezèv 2000 oubyen 1800 oubyen 1900 dola chak mwa, ou gen bagay nan men w. Pandan 3 zan an, si w gen yon pwojè ou ka reyalize l. Gayana pa ba w pwoblèm pou fè kòb, pou fè kanè bank. Depi w rive la, ou tou gen aksè avèk kanè bank ou, kredi kat ou. Gayana ou ka voye lajan an dirèk sou kanè w an Ayiti. Gayana ba w tout aksè yo. Gayana ba w aksè pou al etidye. Pandan w k ap travay lajounen, ou ka al etidye leswa. Gayana ba w tout posiblite ki genyen yo, inivèsite, lekòl pwofesyonèl, li ba w tout aksè sa yo. Gayana pa gen imigrasyon k ap kouri dèyè moun. Pa janm gen sa. A di lè w rive Gayana, a menm lisans Ayiti a, lè w rive Gayana, a menm lisans ou sot Ayiti a, rive w rive Gayana, yo annik ba w yon lòt lisans Gayana. Yo pa menm mande w ankenn anyen, yo chanje l. Ou peye yon ti kòb, ou chanje lisans la ki pa menm 100 dola ameriken, ki chanje lisans la avèk lisans Gayana. Lisans ou Ayiti si l te 5 an, yo ba w yon lisans 5 an tou. Yo ba w yon lisans 5 an tou pou kondwi Gayana. Gayana pa gen ankenn pwoblèm avèk kominote ayisyèn. Gayana ras la se 3 oubyen 4 ras. Li gen yon ras black, li gen yon ras ki se mix, sa di se moun endyen yo ki melanje avèk black yo, yo rele yo mix. Li gen yon ras ki se endyen, e li gen yon youn tou ki se bòk yo, ki se Amerendyen. Sa di moun ki soti an Amazon yo. Sa di Gayana mache a vrèman, vrèman lo. Sa di rad pa vann chè, manje pa vann chè, e gen anpil manje. Lè w ap pale de Gayana, Gayana gen poul, anpil poul, anpil dòk, sa yo rele kana, kodenn, elvaj bèt. Yo fè anpil elvaj bèt, elvaj bèf tou, yo fè anpil elvaj bèf, sa di lèt se pou ti piyay. Lè w Gayana, si w ap kontwole konbyen kòb pou gen kòb ameriken, ou pral di kòb Gayana, monchè, kòb Gayana pa anyen. Men, lè w rive nan peyi a w ap viv, se lè sa w pral wè reyalite a. Kòb la konn fè nenpòt 10 a 15 an, li ret nan yon sèl pri. Si se 200 dola k ap fè 1 dola ameriken, li menm k ap fè l. Men lè w ap viv peyi a, w ap viv kòm w ap travay, kòm w ap ekonomize lajan w. Yon jèn ki pa gen long kote pou l ale, long opòtinite, gen anpil bòs la ki menm mande m pou yo peye work permit yo pou yon pe jèn, jèn ki bon, ki kapab travay nan mekanik endistriyèl, ka kondwi, ka fè lòt bagay yo, ka travay bon nan diri, pou yo peye work permit yo pou yo, pou yo peye biyè, lè jèn nan rive, li menm li ka fè l travay, epi jèn nan ranbouse l. Nou te fè sa deja 2023. 2023, te gen yon stock jèn ki te moute konsa, Gayana. A di gen anpil bòs la ki Maykoni, ki Bobis, ki gen izin diri yo, se Spanish ki vin travay anpil, paske Venezyelyen yo, yo travèse fwontyè, yo vini, men kounye a la Gayana vin gen pwoblèm politik avèk Venezyela, kote yo vin ap sere boulon Venezyelyen yo, paske Venezyelyen an ka mache a pye, li vin Gayana. Sa w ap gad la a, se feri kote n ap antre kamyon, antre vwati anndan bot yo. A di, Venezyelyen ka mache a pye pou l vin Gayana. Venezyelyen an pa bezwen machin, li pa bezwen bato, li pa bezwen avyon pou l vin Gayana, se li ka mache a pye. Ebyen, gen anpil djòb se Venezyelyen k ap fè yo, men akoz de politik ou konnen genyen kounye a pou le moman an, yo sere boulon Venezyelyen yo. E Venezyelyen pa ka travay avèk Ayisyen. Ou konnen lè Ayisyen ap travay, Ayisyen se travay l ap travay. Lè Ayisyen di w l ap travay, se travay Ayisyen ap travay. Ebyen, lè yon jèn Ayisyen rive, ou rive Giyàn Anglèz nan moman la, se mete tèt frèt. Lontan anpil jèn Ayisyen te rive Giyàn Anglèz, yo te kouri ale, mwen ba w sa kòm yon egzanp. Fè Giyàn Anglèz kounye a la sou Google, sou YouTube, pou w wè. Yo gen pon, ou ka fè inèdtan ap kouri machin sou pon anlè. Menm jan avèk peyi gwo, gwo, gwo peyi yo. Avèk gaz la, Guyana vrèman devlope. Avèk gaz yo vin genyen an. Lè yon timoun pral lekòl Guyana, gouvènman an ba w 1000 dola ameriken chak ane pou liv, pou kòk pou timoun nan. Epi gouvènman an tou, ou menm k ap viv nan kay, ki gentan majè, gouvènman an ba w yon kòb ki se 700 dola chak ane. Tèlman afè gaz sa a vin met lajwa nan peyi Guyana. Guyanese yo lontan te konn al chache lavi lòt kote, kounye a la nan moman an la a, Guyanese se li k ap ede yon pakèt lòt peyi. Se sa k fè w tande PM Ayiti a t ap di w, yo pral jwenn egzanp.